Pè Masèl! Pè Masèl! Fima, kòman w ye la? Mwen byen, Masèl, mwen byen. Masèl, e bagay la m pase chèche la, e Masèl. Kisa l ye la? Ti telefòn nan. Oh! Ou te mete fè sa toujou? Tann dat telefòn sa la? Li nan 3 mwa la wi. E pa bliye m bliye l Masèl, e bò isi m pa pase twò souvan ankò. Sa vle di se yon kòb, se yon rès kòb tè m te pase vin peye la. Kounye a m gen 200 dola ameriken la epi m te tou pase pran l. Ok. Men pa bliye m bliye l non Masèl. M pa vin fè moun yo kouri la non. A kòb manje bon pou pran li. E pa t gon kondisyon. E nou konsa, m ap kenbe l pou 200 dola. Si w kite yon mwa pase, w ap peye 200 dola. Kòm 3 mwa, w ap peye 600 dola sou 200 dola. Donk w ap bay 800 dola. 800 dola? Enben, èske m gen? Men non Masèl. Men w fè l chè sou mwen, tout kòb sa w fè m peye pou telefòn nan. Ou pa pran l ankò? M ap pran l, men m ap ba w 800 dola wi Masèl. Pran telefòn nan men m ka ale, fò m pot 200 dola ameriken ale, m pa vle l pèdi nan men m. Sa pa 800 dola non ti. Sa e 500 dola li ye wi. Oh! Li manke 300 dola. E 8 biyè li ye wi Masèl. Li manke 300. Se tout. Li manke 300 dola. Genlè e mwen ki pa konn kòb oubyen Masèl ki pa byen konn kòb? Wè wè wè. E de chantè pale. Oh! Apa lè m ap dèyè pran apèl sou telefòn nan etèn l etèn. Oh! Telefòn mwen genlè pa li pa bon, li genlè gon sa kòman l ye la? Gen pwoblèm, gen pwoblèm. Gen pwoblèm. M ta pral ba ranje l li. Ou konnen pa rapò lapli te tonbe anndan an? Lapli te tonbe sou yo. Ah, ok, l mouye. Hein? Ebyen ranje pou ta ranje l la wi. Bon kenbe pou ou. Kounye a, a de kòb pou ka ranje l la. Ou ap peye pou ka ranje l. Ebyen m pa benyen an 200 non, m pa paske m pa menm pase la souvan. Ban m bay kòb tè a pou ka bay ranje l. M gon 100 dola, ban m bay pou ka ranje l. 200 dola isi a. 200 dola e 1800 dola ye. 1800 dola? Wi, e mwen bay la 1800 dola e paske tout moun anba e 1600 anba yo. 1800 dola. Si w gen 100 dola ameriken, 1800 dola. E paske w bon moun wi ki fè w fè l konsa genlè Marcel. Ebyen men non pou ka bay ranje telefòn nan Marcel. Bay ranje telefòn nan. Fè lè m pase tounen la fè m jwenn li ok tout bagay ok ladan. Ap clean, ap clean. Ebyen Marcel, m ap pase m ap tounen vin dèyè telefòn nan kilè pou m tounen? Ou mèt tounen aprè midi a, m ap bay ranje li. M ap bay egal ranje l nan ba mwen. Ebyen pa gen pwoblèm non Marcel. M ale Marcel. Ok ok. Pa bliye di moun yo to dola e 1800 ye isi a.